fou wi, men. Yo. Ah, pwoblèm men, pwoblèm men, pwoblèm men. Ah, se pa de pwoblèm m pa gen nan bouda m la non men. Yo, te kwè men gon ti frè m men. L ap pede leve men nan nwit men, l ap pede kriye m, pede kriye men. Kounya la, e manman m ki toujou leve ansanm avè l. Chak lè manman m leve tou men, manman m pran kriye men. Yo, men sa pou m ta fè pou li men. Kisa m ka fè pou li men? An, m gen solisyon an. M ba l patat tou cho. On patat tou cho. Ba li. Patat bouyi oubyen patat boukannen? Boukannen. Nèg boukannen fè l nan bouch li tou cho. Tou cho epi kenbe bouch li konsa. Sa e meyè solisyon. E pa manti, e pa manti. Bon, m al jere sa. 3 days later. Hey, menm, ou pa janm pa la ou menm. Yo, men piti a baz, men piti a frè m. Men ni men. Yo, men piti a frè m, men piti a m pote ba ou men. M pa ka byen pale avè w konsa menn pou konprann mwen menn. Pou konprann mwen menn, ou ouvè djòl ou menn pou m ka remèd menn. Kounya la m bay piti a manje patat cho a vre menn. Menm manje l pa menm vle manje l, m ouvè djòl li m fout fouye patat la anndan. Hey! Wap bien? Yo, mistè Ken. Sa w fè la menm? Ah, m poze m la, misye la menn. M te vin mande misye yon bagay la. Sa k pase? Misye piti sa menn, misye ti frè m li ye. Misye gen yon pwoblèm, l ap pede leve nan nwit, l ap pede kriye. Kounya la m vin mande misye, kisa m ka fè pou li? Misye di m, o wi pou m pran patat cho, pou m boukannen l, pou m foure l nan djòl li. On moun fou wi menn! Misye pou yon nèg serye. Ah monchè, misye se yon moun pou fò ta wè sa mwen. Wè la misye tou chita menn. Yo imilye misye, pa bezwen misye menm nan sosyete ankò non menn. Ah monchè, ah, bon, misye pou yon nèg serye. Vye nèg ou ye monchè, ou pi fou ke nèg la ye menn. Kè nou wè koze. Wè timoun, timoun oh. Timoun ap bon ti bèk wi. E de chantè pale.